Ki sou plas, nou gen mesye Frantz Elbé ki se direktè jeneral AI polis nasyonal la ki la a, ki sou plas, n ap pèmèt ke ou menm telespektatè, entènot Radyo Televizyon Karayib yo genyen yon premye eleman denfòmasyon sou tantativ de kidnaping sa a ki bloke nan zòn Dèlma 65. Alò, jiskaprezan, nou genyen majistra Dèlma ki se sou plas, n ap pale de mesye ki nan tribinal a Dèlma. Nou poko konnen non majistra a, li te di nou rete sou plas, y ap pral ban nou kèk eleman denfòmasyon. Se n ap tann, n ap tann repons direktè jeneral la epi majistra ki gen pou di nou kòman yo rive stope, kijan filati la li menm li te fèt. Se pral avèk wo eta majò lan e plizyè nan manm wo eta majò lan ki la. Nou remake plizyè komisè, d'où direktè jeneral AI an ki deja sou plas. Alò, jan nou raple w la, se yon tantativ nan lapolis lan, mesye Simo yo ki la a. Genyen, jan n ap gade la, se yon pikòp. Nou gen kawotchou a goch lan ki avan goch ki. Se yon Colorado, Colorado nwa. Nou wè pòt lan gen katouch nan pòt chofè a. Alò, e Deno Pierre Richard gen pòt la, e gen plizyè plak, jan n ap gade a anndan machin nan tou, Pierre Richard Deno. Alò, nou gen plizyè plak la, jan n ap gade a. Gen plizyè plak. Nèg yo te gen inifòm polis. Bon, selon enfòmasyon nou genyen, mesye yo te gen inifòm polis, y ap ouvri pou nou, pèmèt ke nou gen kontwòl Colorado sa. Mesye yo te gen inifòm lapolis, inifòm polis administrativ, mesye krèm e ble. Nèg yo te gen. Nèg yo te byen ekipe. E se yon Colorado. Nou wè plizyè plak nan Colorado an. Ann al gade plak Colorado an. N ap gade aryè la. Nou gen plizyè plak ki anndan machin nan la. Sèvis de Leta, transpò machandiz. Gen 2 plak, se TM 42 128, transpò machandiz. E gen yon plak sèvis de Leta ki la, SE 02 235, sèvis de Leta. Èske gen pwojektil? Wi, se toujou menm sèvis de Leta, se 2 plak, youn devan, youn dèyè. Nou pral gade plak Pierre Richard Denon, ann gade ki plak ki nan machin nan li menm. E Colorado de couleur noire. Li gen yon plak IT, IT 06 985. Plak tanporè IT 06 985. E daprè enfòmasyon nou genyen, genyen nan mesye sa yo ki rive stope pa lapolis. E nou pral gen pou nou rive sou plas pou nou wè kòman sa ye. Alò, yon tantativ kidnaping bloke Dèlma, Dèlma 61, Dèlma 65, byen antandi. Dèlma 31, se la yo ban nou enfòmasyon ke ta genyen nan mesye sa yo ki tonbe pa bal. Nou pral gade si nou ka genyen yon premye eleman denfòmasyon avèk mesye Frantz Elbé. Alò, Pierre Richard Denon, n ap avanse pou nou konnen si DG a ka ban nou ti enfòmasyon. Prezan pou prezan, fò yo sou sa, fò yo fè tchèk, e tout moun ki sispè, tout moun ki yon ti jan dwòl, fò yo konnen kisa w ap regle. Ebyen, se nan sans sa a, te gen yon alèt. Alò, ki kalib zam n ap gade la a? Nou gen kamera Karayib la ki sou li, ki zam li ye? Bon, m pral di w li talè, m poko rive pre l. Epi, ou ka wè sa, se yon fizi daso. M pral ba ou l talè. Men, fò m di ou. Te gentan pran moun yo? Non, m pa gen enfòmasyon yo te gentan pran yo, paske lapolis te rive a tan. Lapolis te rive a tan, li aji, e ki pèmèt moun yo gen, yo sove de zak sa yo ta pral fè sou yo a. Alò, n ap avanse, enspektè, nou pral gade, paske zam nan m ta renmen gen, ou ban m kalib zam. N ap pral ba ou l, n ap pral ba ou l, mèt kontinye, m ap ba ou l talè konsa. Vwala, vwala, nou t ap pale avèk enspektè ki nan DCPA, e mesye yo ki avèk kalib yon fizi daso, jan n ap gade a la, e pa 2 grenn bal ki genyen la. Yon chajè, chajè a te vrèman ranpli. Ebyen, e gen zanmi sa a ki lonje atè a la, ki bwè dlo bouch li, jan moun yo di a, e nan langaj daki a. E sa se M4, se yon M4 ki atè a la. M4. 27, yo jwenn M4 la avèk. Wi, wi. Bon, w ap retire, retire, retire. Ou mèt retire.